Bonjou, bonswa, se yon plezi pou m antre lakay ou jodi dimanch sila pou prezante w sizyèm nimewo ribrik Patisyon. Non pa m se Mickelson Sainfort, se yon plezi pou m antre lakay nou, ankò yon fwa jodi dimanch sa a pou nou pale w de yon bagay ki gen rapò avèk mizik. Jodi a n ap pale de de tèm ki ekstrèmeman enpòtan nan zafè mizik. N ap kòmanse dabò avèk direktè atistik. Yon direktè atistik byen se yon moun ki la, li mete ekspètiz li nan sèvis yon labèl, pandan ke l ap jere aktivite, chèche nouvo talan, ale nan konsè, tcheke medya sosyal yo, yon fason pou l debouske talan ke l estime k ap bon pou labèl la. Lè direktè atistik lan fin siyen atis sa a ke l jwenn nan, ebyen, li okipe l de tout sa k gen pou wè ak imaj atis la, ak mete l nan kondisyon pou kreye pi byen, jwenn yon enjenyè son pou li, verifye anrejistreman, mizik, etsetera. Ebyen, se sa ki travay yon direktè atistik nan zafè mizik. N ap pale kounye a de direktè mizikal. Ebyen, yon direktè mizikal, se yon moun ki jere totalman pati mizikal yon espektak. Li seleksyone mizik ki dwe jwe yo pa rapò ak ki tip de espektak k ap fèt la. Nan konpa, sa yo rele jeneralman mayestwo a, se anfè yon direktè mizikal si nou ta chita sou wòl yo vrèman nan gwoup la. Direktè mizikal la kapab se li menm ki band leader an tou, men li pa oblije sa. Si nou pran kèk egzanp, Richie avèk Arly Larivière se 2 direktè mizikal nan konpa, men pa rapò avèk sa yo fè, enfliyans yo, konpetans yo, eben yo se 2 band leader tou. Men ann gade T-Vice pa egzanp, Roberto ki se band leader, men malerezman se pa li menm ki direktè mizikal T-Vice, se Roberto, se Reynaldo Martino. Ann pale kounye a de yon aspè enpòtan nan mizik, se sa yo rele ekip manajeryal oubyen staff manajeryal. Ebyen, se yon ekip moun ki responsab jesyon administrativ, pafwa atistik, yon atis oubyen yon gwoup mizikal. Kapab genyen de ou plizyè moun ak konpetans ak responsabilite diferan ki depann de kalib atis la oubyen gwoup la. Nan yon ekip manajeryal, kapab genyen ladan l yon manadjè a li menm li la pou l fè kontak ak pwomotè espektak yo avèk siyen kontra. Kapab gen egalman yon atache de près. Atache de près sa li menm li responsab relasyon piblik, fè kontak avèk animatè, avèk jounalis, medya sosyal atis sa oubyen gwoup la, jere rezo sosyal yo tou. Gen egalman yon kontab ki la pou l resevwa chèk avèk peye moun. Genyen egalman yon lòt yo rele road manager. Road manager a li menm li la pou l okipe l de lojistik, tankou bati plan pou toune yo, akonpanye atis la oubyen gwoup la, rezève otèl etc. Kèlkefwa road manager a konn jwe wòl kontab tou. Gen kèk lòt pòs ki mwen enpòtan, men ki ka ede jesyon atis la oubyen gwoup la, pa egzanp yon fotograf, etc. Men, jodi an, apa de eleman sa yo ke n prezante w la, nou genyen yon lòt nouvote nan nimewo 6 ribrik Patisyon jodi an. N ap pale w de yon jèn djaz, yon jèn djaz ki rele Nou Rezo. Nou Rezo se yon jèn djaz ki genyen anviwon 4 an nan vil Tomòd. Ebyen, Nou Rezo genyen devan l yon chantè ki rele Claude Saint Louis, ki pote tit Walky. Ebyen maestro djaz sa se Roro Bass. Mesye yo ap jwe konpa, mesye yo genyen 3 single deja deyò, genyen Santiman, gen Nouvèl Lekòl, gen Lanmou Echwe. M ap envite nou tande, pou m fini avèk ribrik Patisyon pou jodi a, yon sekans nan yon prestasyon live ke Nou Rezo te fè nan vil Tomond. E mwen espere ke nou ap enjoy nou. Mèsi anpil dèske nou te swiv ribrik Patisyon pou jodi sa a. Se yon plezi pou m te antre lakay ou. Ann kase randevou dimanch pwochen pou yon lòt nimewo ribrik Patisyon. Kase, mizik sa se.